la pa t pou Esther non. Li te pou tout moun legliz. Se Jezikri de Nazarèt menm ki te desann an espri nan kò yon sèvant. Li di konsa gon evènman ki pral pase nan peyi Dayiti. Men se dlo l ap ye. Dlo ap monte, l ap kouvri tout kay, tout pyebwa, se moun ke li vle, l ap fè gras. Li di sitou pou legliz, gen anpil moun legliz k ap pase nan evènman, paske gen anpil moun legliz, se afè pa yo y ap regle, se pa afè l l ap regle. Li di yon batis, li menm li te di, li pa vle grèf, li pa vle bijou, li pa vle fo zong, li pa vle vèni, li di l wè gon pil limena nan legliz lan, se sa ke yo menm yo vle fè. Li di pou moun aranje koze yo. Anplis li di konsa se paske nou egare ki fè nou pa konprann, li bay plizyè siy pou l montre ke evènman pral pase. Dat pou dat, 10 ans de cela, 12 janvye te gon arkansyèl ki te parèt nan syèl la. Aprè l di te gon pil etwal ki te gwoupe yon kote, te gen de ki defile tankou se de moun ki pral marye. Sa s on lòt siy. Li di ankò, si nou wè gen mouch nan peyi a, mouch sinifi kadav. Pandan mouch sinifi kadav lan, nou menm nou rete nou tankou yon egare, nou pa konprann. Aprè sa, l di konsa, nou tèlman egare, si n pa rete nou wè tanperati a chanje nan men nou toudenkou. Lè pastè Sona tande sa, paske l di sa k pral fèt la, dlo ki pral monte, pral kouvri kay pyebwa, l ap pi rèd ke delij Noye a. Pastè Sona di l konsa, Men, ou te fè nou pwomès ke w p ap detwi latè avèk dlo ankò. E poukisa w di se pa dlo ou pral fè sa? Li di, Wi, m fè pwomès ke m p ap detwi latè pa dlo ankò, men pa yon peyi. Sa se sa l te di. Pa yon peyi. Li di pèp ayisyen fè l twòp. Yo tiye pitit li yo twòp, san koule twòp. E l di l te bay mesaj. Li t ap tann nou vin devan l pou n vin mande l gras. Nou pa fè sa. Kounye a, pastè Sona di konsa, Ebyen, si nou fè yon rasanbleman, nou vini n mande w gras, èske w p ap fè nou gras? Li di non, l p ap fè gras, paske lè l t ap tann nou an, nou pa t vini. Li di konsa, chak moun ki tande mesaj la, ki fè l pase, ki al evanjelize, li ban nou aksè pou nou evanjelize sa, yo gen yon gras anplis. E li fè konnen, si gen moun ki entèlijan, yo ta dwe kòmanse jodi an menm. Sa se sa l di, m pa t konn pou ki rezon l te di si gen moun ki entèlijan, yo ta dwe kòmanse jodi an. Epi li kanpe pou l di konsa ke se atravè Ayiti lemond antye pral konnen se li menm ki Bondye. Epi li di aprè evènman, nou p ap jwenn dlo pou n bwè, piga n plenyen. Paske anvan nou antre nan dousè a fò n jwenn mizè lan. Epi l te di konsa, se la nouvèl Ayiti pral kòmanse. Ayiti ap vin pli bèl ke Etazini. Aprè Ayiti, li pral manyen Etazini. Aprè sa, li di konsa, lè pastè Sona di, men lè sa pral rive, e Inyon Batis menm? Li di Inyon Batis deja nan men m. Men gen anpil moun legliz k ap pase nan evènman, men l te menm di gen nan nou la ki prale nan evènman. Nan nou ki te nan ministè a, li di gen nan nou la k ap pase nan evènman. Kounye a, pastè Sona te di l konsa, men aprè sa, p ap gen lopital, p ap gen sekou, e moun ki enfekte yo? Li di non, pa enkyete w, sa deja nan men m, nou p ap enfekte. Sa te fè tris jan ke l te pale a, paske se yon bagay ki vrèman grav, si dlo pral kouvri pyebwa, pral kouvri kay, menm mòn p ap epanye. Li di moun l ap sove yo, se li ki konn kòman li pral fè pou l sove yo. L ap met yon rapidite nan yo, se li menm ki konn kòman, men se pa anpil. Paske li di gen moun li p ap antre nan nouvèl Ayiti a avè, sof ke lè l te bay pawòl la, li te bay pou moun legliz, paske li te di legliz menm, gen anpil moun legliz se afè pa yo y ap regle, e pa afè pa m. Ou konprann? Epi l te vin di yon pil lòt bagay tou, ou konprann? Men m pa fin sonje tout sa l te di, men sa se sa ke mwen menm mwen te kenbe. Sa se sa m te kenbe. Ou konprann cheri?